Ki enpak malarya genyen sou yon fanm ki ansent? Malarya se parazitoz ki touye plis moun nan mond lan e parazit ki koze l la rele Plasmodium. Chak ane plizyè milyon moun pèdi lavi yo nan mond lan akoz maladi sa ke nou rele malarya, nou rele l tou paludisme. Donk, fanm ansent yo, anbriyon ou fetis e nouvo ne yo, yo pa yon eksepsyon pami nonb viktim ke maladi sa a fè. Tankou nou konnen, lè yon fi ansent, li pi siseptib a palidism, ke nou rele tou malarya, e konsekans yo, yo anpil. Dabò, li konn koze gwo anemi lakay fanm ansent e li konn menm mòtèl pafwa. E fetis la, sa vle di timoun ki nan vant fi a, sa di lè yon fi ap pote yon timoun, yo rele l fetis aprè 3 mwa. Donk, li kapab koze yon reta de kwasans sou li. Sa vle di, timoun nan li pa grandi ase. E timoun ki fèt yo tou, yo konn pa genyen ase pwa e lè w konpare l avèk laj timoun yo. E kòm nou konnen nan malarya a, li gen fyèv, donk fyèv ki akonpanye lòt sentom yo, li kapab koze lakay medam sa yo, lakay fi ki ansent yo, avòtman e konsa tou li konn fè timoun yo k ap fèt la, yo fèt tou mouri oubyen yo fèt avan lè. Lè sa nou pale de prematirite. Donk, sa kapab lese nou konprann ke prevansyon kont malarya, ke li enpòtan anpil, e fanm ansent yo dwe mete yo, dizon, a la wotè e asime responsablite yo pou yo kapab pwoteje tèt yo kont maladi sa a. Tout fi ki ap viv nan yon peyi andemik tankou Ayiti dwe itilize moustikè pou kapab pwoteje tèt yo kont moustik ki enfekte yo, sa vle di moustik ki pike lòt moun ki enfekte, donk moustik sa yo vin enfekte, yo ka transmèt li bay lòt moun yo pike yo. Epi, nenpòt fi ki ansent ki gen fyèv, yo dwe konsilte medsen yo san pran tan, paske fyèv la, li gen dwa yon debi de yon malarya. Donk, lè sa l ap enpòtan pou priz an chaj la, li fèt le pli to posib pou evite tout konplikasyon ke sa ka genyen. M espere videyo a itil. Pa neglije branche ribrik pwomosyon sante chak dimanch. Alò, chak dimanch 2 zè PM pou yon nouvo tèm sante. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon lòt videyo sante.